Bèl Show de Belonica, yon gwo aktè, atis, kameramann, pwodiktè, anfen yon pakèt bagay. Ret tann mwen yon ti moman, mwen pral prezante nou kounya la. Se gad yon lavi mesye. Kèt. Pa wè si pou m moute si pou m desann. Pa wè kisa pou m fè. Kisa w ap di konsa menm? Bon lè bay sa. Moun nan lari a menn. Pa moun ki k ap fè yo. Kisa w jwenn pou yo fè? Wi menn chache yon bagay pou w fè. Pa okipe. Pa okipe. Pa chanje. Mwen fòm efase tèt mwen tou. Tounen avèk nou nan show de Belonica pou m al prezante nou yon gwo aktè ki nan moman an la ansanm avè m ke se Verse Ed. Salut Verse Ed, kòman w ye? Salut, nou trè byen avèk Jezi. Se yon gran plezi pou mwen ke ou la ansanm avè m nan moman an la, m santi sa fè m plezi anpil. Mwen menm tou, se yon fyète pou mwen, pou mwen avèk ou nan show la la. Ok, Verse Ed, ke ki aktyalite ou menm, kisa w ap mennen nan moman yo la? Bon, nan moman yo nou jis stop, n ap travay avèk yon sèl pwojè ki se Richès pa vo 100 Kris. Li te kòmanse sou pwodiksyon Verse Ed, men nou kòmanse kontinye l sou yon lòt pwodiksyon ki se Black Music Show. Ah ok mwen konprann ke li te ou te kòmanse l sou Verse 8 kounya li sou Black Music Show. M konprann sa vle di a men ke mwen wè l wi mwen se yon bon travay ke w ap fè Verse 8. Wi anpil moun renmen l e se yon travay ke nou espere ka dwe rive sou tout moun. Paske li gen yon bèl leson moral e biblik osi. Ah ok dakò vèsè 8 mwen konpwann ou e m byen kontan sa m byen renmen sa ke m wè travay aktyalite ke wap mennen nan moman yo la. On kesyon m gen pou ou vèsè 8 di m non sa vèsè 8 èske se vrèman non w oubyen si se non ke ou fè pou ou ke atis dim byen. Bon, vèsè 8 se yon non ki sinifye anpil pou mwen e jis se yon non biblik li ye e pi devan m kwè anpil moun ap konn pou ki rezon mwen bay non sa ki rele vèsè 8. Bon, an bon kreyòl, nou konnen se vèsè 8. Nou konprann? E se sa li ye men li gen yon vrè siyifikasyon. Anpil moun ta di vèsè 8. Ki nan ki vèsè, nan ki chapit, e yo poko konnen, men pi devan m ap di yo. Ah ok vèsè 8 mwen konprann sa w vle di a e men m kwè ke gen anpil moun ki ap konprann sa ou menm di a ke se pa sèl mwen menm k ap konprann sa e ban m di w vèsè 8 nan moman w la ke m konnen ke se yon gwo aktè ke ou ye se yon kameramann e di m byen si ke ou pa t fè chemen fè tankou aktè, kisa menm ou t ap chwazi pou fè? M gentan gen yon lòt chemen deja. Si m pa t ladan l, si m pa t fè chemen sa yo, mwen t ap kontinye ladan l, ki se chemen Kris la. Ah ok, se chemen Kris la. Bèl bagay, kòm ke gen anpil moun ke se chemen Kris la y ap chèche, men gen nan yo ke ki pa ladan l. Ki konsèy ou gen pou yo? Bon, konsèy mwen te kapab bay tout moun, aktyèlman ou menm k ap gade m, M ta vle di w, pa gen yon vrè chemen apre chemen Kris la. On moun te kapab bay tout sa ou genyen. Ou kapab posede tout sa ou genyen. Analize w, ou ta gen tout byen ou nesesite, epi w ta mouri san Kris. Kote ou prale? M ta swete tout moun ki ap gade show sa a, pou yo tapab asepte Kris. E pa fòse pou yo fòse w. Fè l avèk tout kè w. Jezi ap ret tann ou. Ok vèsè 8 mwen konprann sa w vle di a paske nan lavi sa si w wè yo fòse yon moun fè yon bagay asepte yon bagay li pap reyalize fòk ke moun nan se li menm ki pou asepte avèk pwòp tèt pa li pou l asepte l pou sa ka antre nan sèl pou l asepte Kris la kòm sovè l mwen dakò sa mwen renmen sa anpil e banm di w èske nan moman yo la Se sèl sèl feyton ke wap sèvi ladann se sèl pa gen richès san Kris ou gen lòt. Richès pa vo san Kris. Richès pa vo san Kris e ou gen lòt pwojè devan w ankò. Oh gen yon pakèt pwojè, anpil pwojè e nap travay, nap ekri E konsa n ap fè preparasyon. E men nou deja gen plizyè feyton sou chanèl la, sou chanèl Pasè Ed la, ki se Levanjil pa Piyay, ki se yon bèl feyton ankò, ki gentan sou premye sezon. E nou pral kontinye dezyèm sezon an pi devan. Ki gen Aparans, ki se yon bèl feyton ankò. Nou gen plizyè pwojè deja sou chanèl la e sou plizyè pwojè n ap travay ankò. Ok, Pasè Ed. E ban m di w, paske nan moman an gen seri de anpil de bagay k ap pase, anpil aktyalite, tankou wi gon maladi k ap pase ke se kowonaviris. Kòman aktivite yo, èske pwojè ke w ap mennen yo avèk de maladi bagay kowonaviris sa pa ba w pwoblèm ke pou avanse devan avèk tout sa w gen pou fè? Chak sa k vini se yon ostak. Men pa janm kite yon ostak desann ou pi ba, sinon itilize l pou fè w avanse pi wo. Se menm jan avèk ilistrasyon yon bourik ki te nan tou. Lè bourik la te rele twòp nan katye a pou tout moun te kapab tande l, e moun yo te santi yo nwi avèk bri bourik la, kisa yo te fè? Yo te kòmanse tire tè pou yo antere bourik la. E chak pèl tè ki te tonbe sou bourik la, li sote kò l, pou l rive anba pye l, jis bourik la monte anlè. M konprann. Sa enpòtan anpil, se pa manti sa w di a. Anben ok, Pasè Ed. Di m byen, èske, ki konsèy ou gen pou jèn yo, kisa w ta vle di yo, paske ou gen eksperyans pa w, ou konn kisa w pase, ou konn ki kote w prale, men gen ti jèn yo nan moman sa ki pa gen yon ide, èske ou te ka di yon pawòl la nan cho de Belonica pou fè yo konprann kisa pou yo fè ak kisa pou yo pa fè, ke pou yo pa kite pwoblèm pote yo ale? Bon, ak tout jèn fi kòm jèn gason ki ap tande nou. Premyeman, si w se jèn fi, mwen vle di w e siveye e pwoteje dinite w. Pa kite bèl pawòl twonpe w, konn kiyès ou ye. Tout valè yon fi se respè w. Ou menm ki jèn gason, mwen vle di w sa, pa pran plezi senpman nan gaspiye sa k pa pou ou. Lè m pale de sa k pa pou ou, anpil bagay. Sinon, lavi w pa pou ou. Yon jèn fi pa pou ou. Chak moun, kòm gason dwe gen yon sèl fi, selon Labib. E ou dwe renmen l an cheri l. Yon lòt bagay, gen anpil kritik pou jèn yo, anpil pale mal pou jèn yo. Pa kite pale mal ni kritik twouble nou. Itilize yo pou nou avanse. Ok, nou tande deja vèsè Ed ke ki konsèy li gen pou jèn yo, kisa li di, ke pa kite nou mache gaspiye tan nou oubyen fè sa k pa dwe nou pa dwe fè. Nou dwe panse se jèn nou ye, kisa nou gen pou fè, kisa nou gen pou nou pa fè. Aktyèlman nan moman an la avèk vèsè Ed. Vèsè Ed, ban m di w yon bagay. Èske si fanatik yo nan rezo sosyo yo vle swiv ou, yo vle konn ki aktyalite w ap mennen, èske ou ka di la nan show de Belonica kijan pou yo jwenn ou? Esplike. Bon, tout moun ki bezwen jwenn mwen sou rezo sosyo, w ap gade l la, w ap wè l make Vèsè 8. Senpman lè w ap ekri l, pou l kapab, pou w kapab jwenn tout, ou pa bezwen dekole l, ekri tout kole ansanm, Vèsè 8, epi w ap jwenn tout aktivite nou. E nou gen yon lòt show, yon bèl chanèl, kote ki gen anpil ilistrasyon kretyen ki kapab ede w grandi nan lafwa e ki kapab ouvè lespri w, ki se Imajinasyon Divin. Jan nou tande fanatik yo, nou tande tout moun ki sou rezo sosyo yo k ap swiv nou nan chanèl la. Depi nou rantre sou chanèl Vèsè 8, n ap jwenn tout bèl plezi, tout aktivite, tout bagay ke nou renmen, nou p ap regrèt swiv chanèl sa a. E m ap fè nou konnen tou, silvouplè, mwen renmen nou anpil, tanpri vizite chanèl Black Music Show, yon pwen sosyal ke n ap jwenn anpil bèl bagay, anpil bèl plezi ke nou p ap regrèt. Aktyèlman, Vèsè 8, ke se dènyè kesyon m gen pou ou nan moman an la ke nou pral tèmine, di m byen, Ki aktyalite aktivite ke ou mennen lakay ou? Ki stil de travay ke ou genyen? Kisa w ap fè nan moman yo? Di m esplike, esplike fanatik ou yo k ap gade w, k ap swiv ou la, esplike yo. Bon, mwen kapab di chak segond mwen vo, chak segond mwen koute. Paske mwen pa vrèman gen tan. Mwen gen aktivite legliz an premyeman, mwen fè travay Bondye a, e travay lakay mwen, e Bondye ban m anpil gras, anpil talan. Mwen prepare telefòn, ranje telefòn, e nou fè videyo pou moun, e nou pale de kameraman, nou se pwodiktè videyo, mizik, fim, nenpòt lòt bagay ki fè pati e atis, nou travay li, nou se yon konpozitè osi, e anpil bagay. Ok Verse Eud, mwen konprann, dja nou deja konnen deja si nou bezwen swiv Verse Eud, depi nou swiv la a, nou wè se ke se Verse Eud, depi nou antre la, n ap ka jwenn li, n ap kapab kominike ansanm avèk nou. Ok Verse Eud, mwen di ou mèsi anpil ke ou te akonpanye m nan moman jodi a, sa se yon fyète pou mwen ke mwen renmen sa anpil paske ke ou te la ansanm avèk mwen. Mwen menm osi, mwen remèsye ou dèske nou te dakò envite m patisipe nan show la e se yon fyète, yon kè kontan, yon jwa e mèsi a anpil moun osi ki dakò tande m, kit ou renmen sa k di yo, kit ou pa renmen l, mwen menm m vle di w mwen renmen w e mwen renmen show la e ke Bondye beni nou, pa bliye Jezi Kris ap vini, pa kite l vin jwenn ou avan, gentan jwenn li. Ok mèsi Verse Eud ke a la pwochèn fwa se yon bèl plezi ke ou te la ansanm avèm nan moman an la mèsi anpil. Mèsi Veronica e a la pwochèn. A la pwochèn. Donk mwen la ansanm avè nou ankò ke se Belonica nou deja konnen m deja. Mèsi anpil ke nou swiv mwen chak lè nan channel de Belonica. Kite m di nou konsa vizite channel la nou pap dekouraje nou pap N ap jwenn anpil bèl plezi, anpil bèl bagay. M ap vin ak anpil bèl sipriz pou nou, ke se yon bèl plezi pou mwen ke nou te la ansanm avè m. M ap tann nou a la pwochèn fwa nan nouvo show de Belonica. Love. Bye bye.